Hello guys, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa pral depann de ki kote e ki lè n ap gade videyo sa. Lotrejou, mwen t ap koute yon patnè ki t ap fè yon emisyon sou Facebook. Li t ap pale kote ke l te bay yon opinyon. Opinyon ke l te bay, li te fè konnen ke si yo ta ba li yon sipozisyon alatèt dosye Jovenel Moïse la, sa vle di li ta nan plas yon jij denstriksyon, li t ap bay dosye sa sou 6 mwa, rapid nan fason ke l ta pral trete dosye a. Ebyen, mwen menm, toudabò, si yo ta ban mwen 2 mwa, si m ta nan plas yon jij denstriksyon pou m t ap trete dosye Jovenel Moïse lan, mwen menm pèsonèlman m pa t ap pran 2 mwa. Mwen t ap bay li sou 2 ti chèz. Kòman m t ap fè sa? Si m apral di ke m pral pran 6 mwa pou m bay dosye Jovenel Moïse la, mwen pa t ap janm bay li. Men nan 2 mwa, wi, li t ap pli fasil pou m bay li. Fò n pa bliye, guys. Te gen yon jij sou dosye a deja, yo te depòte l sou dosye a. Pandan yo depòte jij la, mesye sa te rele jij Garry Orélien. Yo te retire jij Garry Orélien sou dosye a. Jij la te mande pou yo ba l 3 mwa. 3 mwa sa l te mande a, m ba w garanti, m ban nou garanti ke jij la ta pral bay dosye a jan l dwe bay li a. Paske se pa t konnen, e pa t jwenn, li pa t jwenn tras pou l te fini ak dosye a, men l te pè. Bon, mwen menm, kòman m t ap bay dosye a? Nan 2 mwa. Toudabò, prezidan an mouri. Yo pa konn kouman l mouri. Li mouri andedan lakay li. Madanm ni pran bal. E tout moun pa konnen nan ki kondisyon prezidan an mouri, pa vre? Men sa m t ap fè. Premyèman, m t ap arete moun ki te di prezidan Jovenel p ap wè 18 novanm nan, m t ap mete l anba kòd. Sa se 1. Si se te mwen ki te jij denstriksyon ki t ap enstwi dosye a.